Bonjou, bonjou, bonswa, bonswa, zanmi m yo. Ou sou Radio Esther International. E jodi a, mwen te vle fè yon ti pale de entèvansyon militè. Poukisa mwen menm mwen dakò avèk yon entèvansyon militè an Ayiti. Poukisa m dakò l? E premyèman, nou menm Ayisyen, nou pa kapab. Nou menm Ayisyen, nou pa kapab e dirije tèt nou. Nou pa kapab dirije tèt nou. Poukisa m di nou pa ka dirije tèt nou? Se paske kèlkeswa nèg ou pran nan peyi a la, ki nan politik, kèlkeswa nèg la te nan opozisyon, kòm pa gen opozisyon nan moman an, kèlkeswa nèg la te nan pouvwa, tout nèg gen gang yo. Tout nèg gen gwoup gang yo. An nou pran pa egzanp, ou ta pran Nenel Cassy, ou mete l pou l kraze gang. Kijan l pral fè ka? Bon, m pa bezwen, m poko pral nan Nenel Cassy. Ban m ale dirèkteman nan moun ki nan pouvwa. An nou pran Ariel Henry, pa vre? Ariel Henry ki la, nou konnen kòman Ariel Henry fè la. Premyèman, Ariel Henry se yon nèg non l site nan lanmò Jovenel. Sa vle di ke yo jwenn apèl telefonik ant Ariel Henry avèk Badio. E tout moun wè jan bagay la fèt lan, se Ariel Henry menm ki konplote, ki touye Jovenel. E n ap gade pou n wè, ceci est tellement vrai, tout nèg ou wè ki nan pouvwa sa la, se nèg ki te patisipe nan lanmò Jovenel. Se youn nan rezon ki fè ke Vitelhomme li menm li di konsa ke nèg yo te pwomèt li yon seri de bagay, nèg yo pa ba li l. Li te konn chita avèk Ariel Henry, li te konn chita ansanm avèk direktè lapolis lan ki la, Frantz Elbé, ok, li konn chita avèk André Michel ki nan pouvwa a, li konn chita avèk Nenel Cassy, ok, li te menm di l konn chita kay yon depite ansanm avèk nèg sa yo, kote ke yo te antann yo pou yo te fè Fantom 509, pou yo te kapab mete latwoublay nan peyi a, epi pou yo ka touye Jovenel. Kòman w konprann, e yon fwa ke nèg la gen gwoup gang li, kote nèg sa pral janm detwi gang ou? Nèg sa p ap detwi gang. Ou konprann? E ou di m jere volim nan, volim nan twò fò oubyen li twò ba? Paske mikwo a la gen dènye volim nan. Petèt kamera a ki yon ti jan twò lwen. Ok, petèt ki ka fè sa, men volim nan la, m gen volim wi la. E kounye a la, kòman w konprann, e nèg sa yo, yo pral detwi gang pou ou? Nèg sa yo pa pral detwi gang pou ou. Paske nèg sa yo, gang nan, li an favè yo. Gon bann nasyonalis bò katedral k ap di w konsa ke yo pa bezwen nèg vin antre nan pouvwa la, e vin pile tè Desalin nan. Bon, ok. Menm nèg sa, al gade pou wè, petèt li genyen afinite li avèk gang. Kèlkeswa nèg ou wè ki pa vle kò etranje, militè etranje vini pou vin mete lapè avèk gang nan, nèg sa, si e sèten nèg sa, li gen afinite l avèk gang. Poukisa nou di se pou yon kò etranje rantre nan peyi a pou vin met lapè? Ban m di nou poukisa. Kèlkeswa nèg ou pran la a ki nan politik Ayiti, nèg sa a p ap vin mete lapè pou ou. An nou pran pa egzanp, nou ta di Moïse Jean Charles prezidan. An nou di Moïse Jean Charles prezidan. Kòm m wè gen anpil nèg ki ta renmen Moïse Jean Charles prezidan. Èske Moïse Jean Charles ap kraze Barbecue? Èske Moïse Jean Charles ap kraze G9? Li p ap kraze l paske pa bliye te gon manifestasyon ki te fèt 17 oktòb, yon bagay konsa, lanmò de Desalin. Pa t gon manifestasyon ki te ka rive Pon Wouj. Se sèl manifestasyon Moïse Jean Charles lan ki te rive Pon Wouj. Kounye a la, di mwen, gang sa yo, G9 bay Moïse Jean Charles feu vert pou l pase, pou l al Pon Wouj. Kounye a la w panse si Moïse Jean Charles vin prezidan, l ap kraze G9? Li p ap kraze G9. An nou di Moïse Jean Charles ta prezidan. Èske Moïse Jean Charles ap pran Sogener nan men Dimitri Vorbe? Kòm nou konnen, Dimitri Vorbe avèk Moïse Jean Charles, yo sòti menm kote. Yo ki bò yo sòti? Yo sòti egzakteman anba Preval. Èske kounye a la, peyi sa ap janm bon? Paske chak grenn nèg ou wè ki nan politik la la, nèg la gen zanno l ka òfèv. Nèg sa yo pa gen youn nan yo vre k ap bezwen kraze gang. Gang nan, li se yon sous finansyè pou nèg yo, oke, kote ke nèg yo, yo bezwen gang nan, yo bezwen gang nan poutèt kisa? Pou yo ka regle afè pèsonèl yo. Gang nan, se nèg yo wè la, nèg yo itilize gang nan pou yo kapab fè lajan. An nou pran pa egzanp Rosemila, pa vre? Rosemila Petit Frère ke anpil moun te gen, kòman m te ka di, te gen espwa sou li, kòm yon moun ki te kapab, youn nan moun ki te kapab ede peyi a avanse. Lè l te majistra Akayè. Kounye a, men se non Rosemila k ap site nan nèg Bèlè, k ap bay Bèlè. Men se Roody Sanon ki te di l. Alòske kounye a la, lè pa egzanp ou gen jan de moun sa yo, ou ta di konsa ke omwen ki te kapab yon espwa pou peyi a, men moun sa yo kounye a yo nan pouvwa a, men kisa y ap remèt. Kounye a la, se nòmal pou nou genyen yon fòs etranjè. Si nou pa gen yon fòs etranjè ki pou rantre, ki pa konnen gang sa a se gang Jak, gang sa a se gang zanmi m, gang sa a se gang kouzen m, alòske lè fòs militè la vini, li p ap bezwen konnen ki gang ou te ye. Li p ap bezwen konnen ki gang ou te ye, sa l ap fè, l ap kraze tout gang. Kounye a la, ki sa k pase? Gen nèg ou vin pran la, ou di l ap kraze gang, men l ap kraze gang ki anfas gang pa l yo. Men gang pa l yo ap toujou rete la. Ki fè w te wè Frantz Elbé avèk nèg sa yo la te fè kèk ti piwèt, yo te montre w ke yo t ap fè yon kout pat nan Vitelòm. Se paske yo te bezwen tiye Vitelòm pou Vitelòm pa pale. Men, Enfo Bertho li menm te gentan fè Vitelòm pale pou l di konsa ke nèg yo se pwoblèm pèsonèl nèg yo gen avè l. Se pa paske nèg yo bezwen kraze gang vre. Sètadi ke tout nèg ou wè k ap vin di konsa ke yo pa vle, yo pa vle entèvansyon militè, al gade fon nan nèg sa w ap wè entèvansyon militè la p ap bon pou li vre, paske gang nan se yon sous de finansman ke l ye pou nèg yo. Sa vle di ke nèg yo p ap janm vle gang kraze vre nan peyi a. Kilès k ap sibi? Mwen te gen yon diskou avan, petèt m gen dwa gen lè m potko gen lespri, m kapab di. Mwen te di konsa ke gang sa, ti mesye sa yo ki a zam nan men yo a, se pa yo menm ki pwoblèm nan. Se pa vre, se nèg yo ki pwoblèm nan. Kijan se pa yo menm ki pwoblèm nan? Sètadi ke mwen te nan manti ak tèt mwen. Se nèg yo ki pwoblèm nan, se nèg yo ki pwoblèm nan menm. Poukisa m di sa? Kiyès nèg yo ap gangsterize? Se pwòp moun ki sanble avèk yo a. Poukisa nèg yo pa monte anlè a? Hein? Poukisa nèg yo pa monte anlè? Poukisa nèg yo, moun ki te ba yo zam nan, yo pa al teworize l? Poukisa se popilasyon an nèg yo ap teworize? Sètadi ke nèg yo pran, yo, menm nèg anlè sa yo, pandan n ap di nèg anlè, nèg anlè ki bay zam. Men, jiskaprezan, pandan m ap di nou sa, majorite nèg yo site non yo nan bay zam yo, se nèg tèt grenn yo tou, wi. Se nèg tèt grenn yo ki sanble avèk nou yo, se menm nèg sa yo. An nou pran pa egzanp, Odma te di konsa ke se Prophane Victor ki te ba l zam. Victor Prophane, èske se oligat li ye? Non. Se menm nèg ki sanble avèk nou yo ankò. Lè Ti Lapli te di Te gen, e se te anivèsè Tèt Kale, e Martelly te ba yo zam, te bay Krisla zam, li te bay Tèt Kale zam. Jiskaprezan, zam Tèt Kale a nan men, li nan men Ti Lapli. Ti Lapli di l nan men l. Ti Lapli di zam Tèt Kale a nan men l. Sètadi ke w ap imajine w, e Olivier Martelly te di, papa l te achte bato ba li, oke? Nan yon entèvyou, li te di papa l te achte bato ba li. Alòske papa l ka achte bato ba li, men papa l ka achte zam ba yon lòt nèg nan katye popilè. Sa vle di w ap imajine w kijan nèg yo mechan. Si papa w achte zam ba ou, achte bato ba ou, epi menm papa w sa ap achte zam bay jèn nan katye popilè. Sètadi ke èske nèg sa yo yo menm, yo ta sipoze kite e Olivier Martelly ap mache nan peyi a? Kòm nèg sa yo, yo pa Ayiti. Men ou wè kijan nèg yo mechan. Nèg yo, yo itilize, yo itilize e grangou pèp la, yo itilize e mizè pèp la, yo konstwi yon grangou, yo konstwi grangou a, lè fini pou yo lonje zam bay nèg yo, pou nèg yo pa ka di non. Nèg yo antre nan edikasyon peyi a, yo pa kite moun. Nòmalman kounye a la, yon timoun pou voye l lekòl, pou voye yon timoun lekòl kounye a, timoun nan rann paran l pòv ann Ayiti. Timoun nan rann paran l pòv. Poukisa yon timoun oblije rann paran l pòv pou lekòl? Pandansetan, edikasyon ta sipoze gratis. Non, yo pa fè edikasyon gratis, yo fè l, yo met yon pil lekòl pèpè, yon pil lekòl bòlèt k ap ranmase lajan, oke. Tankou jodi a, m t ap gade yon ti videyo, kote ke gen yon jèn ki di, yon nèg fè 4 mwayèn 3, li ajoune. E se vre, se vre, sa l di a se vre. Sitou si paran timoun sa ap byen peye. Ap byen peye kolèj lan, li fè nenpòt 4 mwayèn 2 menm l ap ajoune. Sa vle di ke se pa lekòl ki genyen ankò, se bòlèt. Se bòlèt kounye a se lajan k ap fèt. Oke? Moun nan pa kite timoun nan sèl bagay, yo annik voye timoun nan ajoune. Timoun nan gon 500 dola oubyen yon 600 dola l peye pou l rekonpoze. Epi, yo bay rezilta lè lekòl fin ouvè, kote ke timoun nan pa ka al enskri nan okenn lòt lekòl, sa vle di tou rete la. Oke? Kijan w konprann pou yon peyi ap fonksyone konsa? E depi w wè yo bezwen kraze peyi w, yo rantre nan edikasyon peyi a. Yo ba w yon edikasyon pèpè. Kote ke kijan w konprann, se Lafrans ki te kolonize nou, se menm Lafrans sa ki ekri istwa pou nou. Se Lafrans ki te kolonize nou, nou fin endepandan, se menm edikasyon Lafrans lan, se li menm n ap kopye. Sa vle di ke kounye a la ou tande NS 4, NS 3, NS 2, NS 1, kote w konnen bagay sa yo? Bagay sa yo, e kounye a nèg yo vin avèk bagay sa yo. Nou te konnen sizyèm, senkyèm, katriyèm, twazyèm, segond, reto, filo. Kote nou te konn afè de NS bagay sa yo. Bon, se pa twò lontan non m konnen kisa k NS 4, kisa k NS 3. Sa vle di ke m pa t janm te konn bagay sa yo mwen menm, paske e pa t nan bagay sa yo m te ye. Depi nèg yo te pran Nesmy Maniga, yo pran Nesmy Maniga, yo mete l nan minis edikasyon nasyonal. Nesmy Maniga retire egzamen ofisyèl reto, depi lè sa a lekòl kòmanse kraze Ayiti. Lekòl te gentan kòmanse kraze, Nesmy Maniga vini l kraze l nèt. Lontan, lè yon nèg ap fè filo, se te gwo bagay. Se te gwo bagay, lè sa a ou sòti nan reto, sòti nan egzamen ofisyèl, imajine w, lè w gen kòl sa nan kou w, se gwo koze. Men kounye a, filo pa vle di anyen paske tout moun nan filo. Moun ki te kite lekòl depi 1975, 72, 80, tout tounen lekòl kounye a al fè filo. Tout tounen lekòl al fè filo, paske filo kounye a la, l fasil pou, depi w gen kanè kounye a, w al fè filo. Ou konprann? Sa vle di ke nèg yo kraze peyi a. Nèg yo kraze peyi a nan, se bagay sa yo ki vin koz, ki vin fè ke ou vin genyen, nèg yo pouri peyi a. E sa fè emisyon sa a m ap fè la, l rele Ayiti pouri. Nèg yo pouri peyi a, se youn nan rezon ki fè ou vin jwenn Don Kato, ou vin jwenn Don Kato senatè, ok, ou vin jwenn Gracia Delva senatè, ou vin jwenn Rony Celestin, ou jwenn Hervé Fourcand, ou jwenn tout kalite nèg sa yo, ou vin jwenn nèg Jakmèl la, Edo Zeni. Bon, kounye a la, bon, kijan nou pral fè ankouraje yon timoun al lekòl pandan ke w gen yon pil nèg ki pa konn li, kounye a la nèg sa yo senatè. Nèg, mesye nou betize avèk peyi a. Nou betize avèk peyi a. Kòman nou betize ak peyi a? Ban m di nou. Kijan nou konprann yon nèg ki pa konn li, pandansetan li senatè de la Repiblik? Ki wòl yon senatè? Hum? Se pou l ekri dè lwa epi veye sou aksyon gouvèneman an. Menm senatè sa yo, yo pa ka veye sou aksyon gouvèneman an. Paske pou yo vote minis yo, fòk nèg yo mete moun nan gouvèneman. Sa vle di ke pou nèg yo vote minis lan, ou tande yo di w, yo bay entèl bmpad, yo bay sa a minis sante, yo bay sa a minis edikasyon, yo bay sa a minis anviwònman, yo bay sa a minis edikasyon. Sa vle di ke lè kounye a la nèg la gen, ou tande jan yo di, yo bay li, yo ba l sa. Sa vle di, nèg la genyen ministè afè sosyal nan men l, kote ke pou l ta wè avèk yon seri de moun nan sosyete a ki gen pwoblèm tout bon, pou moun sa ta jwenn yon bagay pou l soutni kè li avèk pitit li. Yo bay nèg la ministè afè sosyal, se pou l jere baz li. Sa vle di ke pou l jere antouraj li. Moun ki lè l di yo manifestasyon, manifestasyon. Lè l di yo boule kawotchou, lè l di yo barikad, barikad. Enben, nèg yo vin redui peyi a konsa. Lè nèg yo redui peyi a konsa, yo vin redui tout ministè yo avèk moun pou jere baz. Epi ki sa k pase? Pifò nèg sa yo ki nan ministè sa yo, pifò nèg sa yo ki nan Leta a, swa mari yo oubyen madanm yo aletranje, epi y ap pran lajan an, tout lajan ki ta sipoze fè pwojè nan peyi a, pou devlope peyi a, nèg yo ap chanje lajan yo an ameriken, voye lòt bò pou peye kay, pou voye timoun nan inivèsite, eksetera. Lè w pran Gracia Delva, ki di w l ap peye inivèsite pitit li swa 65 mil dola ameriken pa ane. Kounye a la, ou menm kounye a la, yon komisè di gouvèneman ta sipoze rele Gracia pou l mande l kote l jwenn kòb sa yo l ap peye inivèsite pou pitit li, konbyen kòb yon senatè touche. Sètadi ke tout moun ann Ayiti, tout voum se do, oke, nèg yo fè peyi a, yo redui peyi a an yo menm, yo vin fè politik la santi, moun serye kounye a la pa ka ale rantre nan politik la. Moun serye pa ka rantre nan politik ann Ayiti. Se sa k fè w vin jwenn stil de nèg sa yo kòm depite, kòm senatè. Sètadi ke, menm Gracia di w sa. Li di w gen moun la ki ta fè pi bon senatè pase l, pi bon depite pase l. Men nèg yo tèlman fè peyi a, yo konstwi peyi a yon fason pou yo detwi moun, kounye a la ou vin gen nèg sa yo kòm depite, kòm senatè. Kounye a, lè w vin gen nèg sa yo kòm depite, kòm senatè, kisa w ap espere de yon peyi konsa? Ou pap ka jwenn, peyi a pa ka mache avèk nèg sòt. M poko janm wè peyi mache avèk nèg sòt non mwen menm. E ou menm, ou wè nèg la sòt. Kounye a la, ou di, ou ta mete l la vre wi, men kounye a l ta pran moun ki gen lespri, mete nan kabinè li, pou konseye l, pou montre l kòman ba yo, li p ap fonksyone avèk nèg ki gen lespri a. E pafwa, nèg ki gen lespri sa a, ki al anba nèg sa a, nèg sa a vin tounen tyoul. Li vin tounen tyoul nèg sòt la. Bon, m pa ka konprann kòman yon nèg fè di m w ap mache dèyè Moïse Jean Charles. Ki jan l fè w ap mache dèyè Moïse Jean Charles? M ta renmen konnen. M ta renmen konnen kòman yon nèg fè di m w ap mache. Li pa menm ka di Guerrier Dieuseul, Guerrier Dieuseul, Guerrier Dieuseul. Hein? Swiv yon entèvyou l avèk Guerrier Dieuseul nan Radio Caraïbes pou tande. Sa vle di nèg la pa menm konn pale. Kòman? Kounye a ki peyi n ap fè la? Kounye a yo pran Jovenel kòm nèg bannann, kounye a la yo pran li yo mete l prezidan. Kounye a la, kisa Jovenel remèt? Kounye a Jovenel, sa k pase? Jovenel al chèche gang pa l. Jovenel gen pati pri pou Jenèf. Kounye a, on fwa kounye a la, ou gen gang pa w. Kounye a, ou pa ka konbat lòt gang nan. Pa vre? Ou pa ka konbat lòt gang ki anfas Jenèf lan. Kounye a la gen, kounye a la vin gen gang, kounye a ou vin pa gen kontwòl sekirite w kounye a. Epi w kite menm moun ke w gen pwoblèm ansanm avèk yo a, se menm moun sa yo k ap ba w sekirite ou menm. Kòman w konprann sa? Kounye a lè w vle di m konsa pou Jovenel pa ta mouri? On nèg sòt konsa, ou menm, menm tèt ou pa ka jere epi w bezwen jere peyi. Kounye a se tip de moun sa yo kounye a la nou pran, nou mete ap jere peyi. Ki rezilta ou t ap tann? Lè pa egzanp ou pran moun sòt, ou mete yon kote, ki rezilta w ap, ki rezilta ou vle? Lè w gen yon peyi kote ke nèg lan pou l depite, pou l senatè, pou se gang pou l peye, se nèg pou l peye pou plen urn yo pou li avèk bilten, fè kwa mete plen pou li epi kounye a la pou l rive depite oubyen senatè. Pou nèg la rive prezidan. Kounye a la kisa w vle nèg sa a? Ki rezilta ou bezwen la? Ou pa gen rezilta w ka jwenn. Ou pa gen rezilta pozitif ke w ka jwenn. Rezilta, w ap jwenn rezilta, w ap jwenn rezilta negatif. W ap jwenn rezilta negatif, men w pa ka jwenn rezilta pozitif. Paske nèg yo detwi peyi a. Mwen m fè kèk ti eksperyans avèk nèg yo anba a. E an 2013, m sonje m te konn al nan reyinyon e kòman nèg sa a rele ankò? René Monplaisir. Paske nèg yo wè pafwa m ap poze bèl ti kesyon nan reyinyon yo, bagay eksetera. Nèg yo wè René Monplaisir apresye m bagay sa yo. Oh, m kwè gon nèg la ki gentan rive la, li gentan di René Monplaisir, ah, Doktè Lalane e l ap mennen kanpay pou madan, pou papa madan Martelly. Mande m papa madan Martelly a, m pa konnen. Kounye a la, René Monplaisir li menm rele m, li di m, entèl di m ke w ap mennen kanpay pou papa madan Martelly. Mande m sa k papa madan Martelly a. Mande m Martelly a, mande m papa madan Martelly, mande m Martelly, mande m madan Martelly, m pa konn moun yo non. Sa vle di ke nèg la vini, pafwa se pa mèt pati politik la non ki pa vle wè w. Se menm moun anndan pati politik la ki pa vle moun ki gen lespri pran elan. Yo la lontan nan pati politik la. Yo la sèlman pou boule kawotchou. Kan gen yon nèg k ap fè de bòn entèvansyon, yon nèg k ap pran lapawòl, yon nèg ki kapab fè lojik, yon nèg ki ka fè diskou, ki ka reprezante yo, yo p ap dakò. Yo p ap dakò, okontrè se vle yo vle touye w pito. M te vini, m pa ale ankò. M pa ale ankò. Sa vle di m fè anpil, m fè ti eksperyans pa m avèk nèg yo Ayiti. Jan nèg yo fè politik la Ayiti a, se politik de destriksyon ke l ye. Nèg yo pouri peyi a. Nèg yo pouri peyi a. Yon fwa ke peyi a pouri, ou menm ki gen ide pou ta fè yon bagay, pou ta rantre nan politik la pou fè yon bagay, ou pa ka fè l. Ou pa ka rantre. Paske nèg yo ap manje w. Nèg yo ap manje w. M te fè yon ti eksperyans e M gon kouzen mwen ki jounalis ki prezante m avèk yon zanmi pou m antre nan OPL. Kòm mwen konnen ke OPL se yon pati politik ki gen anpil entèlektyèl, se sa ke m te panse. Gen bagay nèg yo fè an Ayiti, se, kòman m te ka di, se blòf yo ye. Se blòf yo ye. Pa egzanp, lè w gade OPL, ou di se yon pati politik ki gen anpil entèlektyèl, manti. Li gen dwa gen yon 15 grenn entèlektyèl ki toujou ap pran lapawòl, epi w panse li plen entèlektyèl, manti. Premye bagay ki parèt etranj pou mwen, se kouzen m nan ki prezante m avèk zanmi an pou antre nan OPL. Premye bagay mwen te twouve ki dwòl, kòman yon gwoup fè, gwoup depatmantal, yo mete m sou gwoup la, gwoup la pa gen 300 moun sou li. Depatmantal Lwès ankò. Depatman Lwès, yon gwoup depatmantal pou Lwès, gwoup la pa gen 300 moun sou li. Epi, anndan menm gwoup sa a ankò ki gwoup OPL la gen divizyon ladan l. Anndan menm gwoup la gen divizyon ladan l. Youn nan nèg ke m respekte nan gwoup sa a se Hervé Saintilus. Misye se yon nèg, kèlkeswa sa yon moun ou te ka gen avèk misye, misye se yon nèg ki konn fè ekip. Se yon nèg ki respekte moun, Hervé Saintilus. M pa konnen si yon nèg gon pwoblèm, si yon nèg ka gen pwoblèm ansanm avèk misye, men misye te byen akeyi m pou m te rantre nan OPL. Men, lè m vin kontwole, m pa ka, m pa ka kontinye. M pa ka kontinye. Nèg, anpil nèg sou gwoup la, yo nan divizyon antre yo. Youn ap egri de lòt. Sa vle di gen gwoup la divize. Sa vle di ke gon lè gon nèg ki pouse yon bagay nan gwoup la, m reponn li. Menm kote yon lòt ekri m, li di m pa pale konsa, se nan tèl gwoup ou ye ou menm. M pa konnen m nan tèl gwoup, m konnen m se yon gwoup OPL. M pa t konnen m te nan patipri oubyen m te nan bò sa, m pa t nan bò sa. Sa vle di ke gon pil nèg, pafwa, ou wè nèg la di w li nan pati politik, manti, se nèg yo tout se enterè, pa gen afè peyi vrèman. 90 pousan de nèg ki nan politik e Ayiti la, se afè pèsonèl yo y ap regle, pa gen peyi k ap regle vre. E se poutèt sa ke m di ke yon entèvansyon militè li enpòtan pou Ayiti. Pandan m ap pale avè w la. Poukisa? Paske kèlkeswa nèg ou pran nan politik la la, ou di l konsa ke w ap mete l pou l kraze gang yo, manti l p ap kraze ankenn gang paske l gen gang pa l. Si l ap kraze gang, l ap kraze gang ki anfas gang pa l yo, men gang pa l yo ap toujou rete vivan. Men pou nou kapab kraze tout gang, fòk gen yon entèvansyon militè. Pa gen nèg k ap vin pran pòz nasyonalis yo la, k ap vin di blan pa gen dwa pile peyi a. Ok, mande l yon solisyon kounye a pou gang yo, w ap wè. Chak nèg gen gang pa yo, chak nèg gen nèg nan gang yo k ap travay pou yo. Sa vle di pa gen nèg ki vle chanje anyen la. Ok? Ebyen, se ti kozman sa a ke m t ap fè avèk nou la. M kòmanse mete kèk bagay an plas pou m kapab fè radyo Tele Esther fonksyone. Men, annatandan, n ap pran ti emisyon yo konsa jiskaske nou avanse avèk pwogramasyon yo, jiskaske mwen fè estidyo epi nou avanse. Mèsi, a la pwochèn.